Yeah, Ti Mepri, Ti Mepri. Si w pa rele m, ou di jeneral monchè nèg la ni ansanm, nou pa ka nan goumen, nou pa ka nan kont, e m ap tounen m vin boule eskay yo. Ay, fò w rele m, fò w rele m Mepri, fò w di Luckson, m ba w kouwòn nan, e nou pa nan goumen antre nou ankò, nou fè lapè nan peyi a pou tout moun fonksyone, pou tout malere, malerèz fonksyone, pou tout moun sikile. Depi nèg la konn ou bloke yon kote w ap fè blokis, e blokis w ap fè, w ap fè barikad, w ap tye inosan k ap pase, ba l nan mouda w. E Ti Mepri m te di w sa wi. Revanj mafya pa janm gen ni jou ni dat. Revanj mafya pa janm gen ni jou ni dat. Apre sa w te fin fè a kè w te kontan. Depi nèg la konn se barikad w ap fè mesye, ba l nan mouda w. Depi nèg la konn se barikad w ap fè, nenpòt kote k ap fè barikad ap fouye moun, pran moun, touye moun, mal. Sa se anndan Negreyè. Lè nou pa boule kay, nou kite kay yo. Ah, nou menm nou pa tèlman an afè avèk popilasyon an non, nou an afè a nèg a zam, ok. Nou an afè a nèg a zam. Dèyè nèg a zam nou vini, nou pa kanpe yo kouri, nou pa boule kay. Nou pa boule kay. Ali, Kafou Negriyèl. Men nou cheri, Kafou Negriyèl. Yeah. Nou pa fè dezòd. Ah, nou vin ba w leson. Gwo nouvèl cho nan depatman Latibonit, espesyalman o nivo de Jan Deni, ti mesye teworis sa yo ki deja kouri dèyè chèf koalisyon ki se Ti Mepri. Donk nou te gen Blòdè Jeans ki t ap jwe pye zèl e men, ebyen se misye k rale M14 la, misye kòmanse fè M14 la chante! Ebyen se lè sa nèg yo oblije rekile, apre de sa se bon pye chèf koalisyon ki se Ti Mepri ki mete l deyò o nivo de Jan Deni. Donk m kwè ke sou videyo de enfòmasyon an, rete la tout detay, tout enfòmasyon ap vini andedan videyo de enfòmasyon sa a. Mezanmi, se atò m wè depatman Latibonit pran nan konplo. Tande byen wi peyi a. Apre ke chèf koalisyon fin debake ale o nivo de Jan Deni, ebyen nèg yo konnen misye pile sòl Jan Deni a la a, ti mesye teworis yo deja rive Jan Deni pou y al atake chèf koalisyon ki se Ti Mepri. Peyi a fini mesye. Se Blòdè Jeans ki te avèk yon sòlda pa l, ki vle di Segonn, ki te gen yon M14 nan men l, ebyen lè misye wè chèf koalisyon an pete kouri, misye rale M14 la nan men Segonn nan, misye fè M14 la chante tankou kòk. Ebyen, se lè sa a nèg yo oblije retounen nèg y al lakay yo. Mezanmi! Wè lè chèf koalisyon an ki se Ti Mepri ap reyaji avèk Blòdè Jeans, ebyen, si popilasyon an te ka pran chèf koalisyon an, ba l 2 jou prizon l t ap bon. Tande byen wi peyi a. Pou konsyans misye te repwoche l. Enben jodi a la a, si se pa t Blòdè Jeans ki te gen M14 sa a nan men l, sa te kapab fini trè mal pou chèf koalisyon ki se Ti Mepri. Gade, ou menm ki pral tande e gade videyo sa a, pataje videyo sa a tout kote nèt ou konnen l ap bon pou yon moun ki pral tande l e gade l. Espas kòmantè se pou ou, reyaji, kite opinyon pa w. Donk, chèf kriminèl sa ki se Luckson Elan ki deja fè yon gwo entèvansyon kote ke misye di si Ti Mepri bezwen alèz nan lokalite Jan Deni, dayè li deja parèt nan lokalite Jan Deni li pa fè anyen, misye di li o nivo de Negriyèl, ebyen si chèf koalisyon an pa di li ba l kouwòn nan, l ap kraze l ap brize. La m di peyi a fini an mesye. Chèf koalisyon an pran desten w an men sa pa anyen. M konnen w konn domine o nivo de Savyen. Ebyen jounen jodi a la si ke nèg yo ap domine w, nèg yo gen grand pisans la nan men yo a, oblije fè yon videyo parèt tèt ou pou di Luckson mwen ba w grand pisans la, kite moun yo alèz lakay yo. Tande wi peyi a. Chèf kriminèl Savyen ki se Luckson Elan ki di l gen plis pase 500 sòlda ame jiskodan o nivo de Jan Deni, ebyen depi chèf koalisyon an ki se Ti Mepri fè videyo a kote ke l di Luckson mwen ba w kouwòn nan, mwen pap batay avè w, nou se moun menm kote. Ebyen Luckson di l ap fè tout nèg li yo retounen lakay li pou tout moun retounen vini viv o nivo de Jan Deni. Tande byen peyi a, sa m pral di nou an. Pètèt gen moun ki moute o nivo de Senmak ki pa gen aktivite nan men yo, gen moun ki mete skwa sou yon ti moto li bay kontra chak jou pou yo pote yon ti kòb ba li, enben depi kòb la tonbe, li gentan manje l, kòb la pako tonbe, li fè kredi, depi kòb la tonbe pou l peye. Ebyen tout moun ta renmen retounen lakay yo. Tande byen peyi a. Chèf kenkenn, nèg ki te fè pati otodefans koalisyon brigadye a, Misye te deja pase yon entèvansyon, yon desizyon pou tout moun k ap viv nan depatman Latibonit. Misye di kèlkeswa moun ki bezwen vin travay tè o nivo de Jan Deni, ou fè 5 sak diri, ebyen w ap rekòlte 3, li menm l ap pran 2 ladan. Sa vle di ke E popilasyon an di sa pap yon pwoblèm yo menm fòk yo ka travay. Majorite moun ki ap viv nan vil Senmak e Gonayiv ebyen gen anpil moun Jan Deni ki nan zòn sa yo. Ebyen se andeyò pou moun yo vin travay, lè yo rekòlte pou yo moute lavil ansanm avèk yo. Dayè m kwè ke apre ke chèf Kenken te fin pase lwa sa a gen moun ki di enben si se pou sa y ap tounen lakay yo. Jounen jodi a la men chèf prezidan baz Savyen ki se Luckson Elan ki bay yon desizyon ki di depi Ti Mepri ki se chèf koalisyon otodefans brigadye a, depi misye parèt nan yon videyo li di Luckson mwen baw kouwòn nan, enben Luckson di mondyal sa a tout moun nèt an jeneral ap tounen lakay yo kè pòpòz pou y al gade mondyal la. Misye di se Mepri l ap tann apre ke l fin jwenn deklarasyon Mepri pou tout moun kapab tounen lakay yo. Sa vle di ke fòk Ti Mepri admèt se yo menm ki grand pisans la. Enben se sa a wi pèp la ap chèche a. Mepri pa janm reponn nan pou tout moun retounen lakay yo vin viv alèz lakay yo malgre kay yo fin kraze. Luckson di kèlkeswa lè Mepri parèt nan yon videyo li di Luckson mwen baw grand pisans la epi tout bagay fini. Se pou mo grand pisans la senpleman wi nèg yo di yap kraze depatman latibonit la. Nèg yo di malgre otodefans koalisyon brigadye plis pase yo, men yo menm avèk kantite sòlda yo genyen fòk Mepri desann admèt di yo, yo ba yo grand pisans la. Sa son fyète pou nèg yo sanble, mo grand pisans la. Donk, pou enfòmasyon, nèg yo deja mete plizyè pòs de peyaj. Luckson di l genyen anpil sòlda pou l bay èd, paske nèg sa yo se chak 15 jou. Gen nan yo se chak mwa, gen nan yo se chak 15 jou yo peye yo. Ebyen Luckson di se pou bi de rezon sa l mete pòs de peyaj la. Luckson di sa pap deranje l si Ti Mepri toujou kite pòs de peyaj li. Men li menm fò l ka mete pa l pou l ka peye sòlda l yo. Tande byen wi peyi a. Enfòmasyon n ap touche kòmkwa e Luckson di apre ke Mazo fin viktim avèk Ti Mazo e m kwè ke m te parèt nan yon emisyon m te prezante nou e videyo kote ke chèf Mazo te viktim. Nou tout te wè l nèt an jeneral. Enben se pou bi de rezon sa ke ki fè Luckson di e pòs de peyaj li bezwen mete nan tèt Kafou Pèy la, se pou l ka peye sòlda yo. Donk popilasyon depatmantal Latibonit la, apre ke chèf kriminèl Savyen fin pase dekrè sa a, kote ke l di e si ke popilasyon an bezwen alèz lakay yo, pou chèf koalisyon an parèt nan yon videyo pou l di Luckson mwen ba w kouwòn nan. Ebyen, leta pa ka fè l. Popilasyon, ann pran desten n an men pou n di chèf koalisyon an pou l fè l. Sa pa vle di anyen non. M konnen e ti mesye otodefans koalisyon konn moute o nivo de Savyen fè plizyè jou ap domine. Ebyen jounen jodi a la si ke nèg yo vin gen priyorite, yo gen grand pisans nan men yo, y ap domine popilasyon depatmantal Latibonit la, ebyen nou sipoze admèt ansanm avèk yo kot sa chèf koalisyon an pa ka fè a. On videyo pa menm dire plizyè minit depi w parèt ou di a chèf Luckson mwen ba w kouwòn nan nou pa nan batay ankò paske n ap viv nan menm depateman. Ebyen misye di tout bagay fini. Depi Mepri fin fè videyo sa a, l ap fè tout sòlda li genyen o nivo de sa e de Jan Deni yo retounen ale Savyen. Sa vle di ke tout moun ap sikile nan zòn yo alèz. Men pou enfòmasyon, tande byen wi peyi a. E Luckson Elan mesaj pou ou. Si ke ou fin rive o nivo de Jan Deni, ou tabli katye jeneral ou, ou gen plis yon mwa kèlke jou, tande, ou wè nèg yo pa janm ka ba w replik. Sa vle di ke nèg yo pa sou batay. Ou ta sipoze retounen. Lè ke ou se yon grand pisans, w ap chèche grand pisans. Lè ke w atake yon zòn, ou wè zòn nan pa ka ba w replik, enben ou sipoze rekile pou wè pa gen grand pisans la vre, se ou menm ki grand pisans. Tande byen wi. E lòt pwen m ap pran ansanm avèk nou, pwen k ap domine aktyalite a. Ou wè nan moman an la, kèlkeswa moun Jen Deni ki ale o nivo de Jen Deni, ebyen yo p ap jwenn anyen pou yo manje. Sa vle di ke nan tout moulen ki genyen o nivo de Jan Deni an, ebyen ti mesye teworis sa yo deja debake avèk yon seri de gwo machin, moto, y al bwote tout diri ki genyen nan moulen yo o nivo de Jan Deni. Donk, moun Jan Deni, si ke n ap retounen lakay nou, ebyen, fòk nou ta pran desten an men pou n chèche aktivite. Sa vle di ke nèg yo pa kite anyen o nivo de Jan Deni. Tande byen wi peyi a. Chèf kriminèl Savyen an, se vre ou antre yon kote, ou vin batay. Ou pa jwenn moun ki pou ba w replik, men ou pa sipoze ap leve bagay popilasyon an. Dayè se sou sa popilasyon an travay, se sou li yo viv, ebyen jounen jodi a la ou antre o nivo de Jan Deni, ou bliye sa ou pa fè. Sa vle di ke tout bagay ki genyen nèt o nivo de Jan Deni, ou pran yo, ou ale o nivo de Savyen. Men, humm, e sa ou fè a, pèp la di, yo p ap di anyen. Men gon jou pou antre o nivo de Jan Deni, men gon jou k ap vini, yo menm y ap antre o nivo de Savyen. Donk, chèf kriminèl Savyen an, donk, Luckson ki se prezidan baz Gran Grif, si ke w ap dirije yon seri de nèg ki nan baz ou, ou ta sipoze bay nèg yo prensip, si ke yo vin batay yon kote, yo pa sipoze leve bagay pèp. Sa vle di ke nan moman an la, si ke moun Jan Deni ta renmen tounen o nivo de Jan Deni, yo p ap jwenn anyen pou yo ta manje. Paske nèg yo deja antre avèk yon seri de gwo machin, yon seri de moto, al bwote tout diri e popilasyon an genyen o nivo de Jan Deni. Donk, m ap mande pou w pran desten w an men, e lè ke w vin batay yon kote, ou pa jwenn moun ki pou ba w replik, enben ou pa sipoze leve bagay popilasyon an. Sa vle di ke fòk ou pran desten w an men. Donk, ou menm ki ta renmen gen plis detay avèk plis enfòmasyon sou sa k ap pase nan depatman Latibonit, pa ezite abòne avèk chanèl la, depi enfòmasyon an tonbe pou jwenn li jan ke l ye a. Antouka zanmi abòne Antèn Nouvèl, rete konekte, n ap tounen pou yon lòt pi bèl emisyon.